sesi sela, vye Arly nèg sa sou moun toujou. Pou Mikaben mouri a ka rete non. Moun ap pral dim nap pale nan forum nou pa k pale. Nou tout ap plenyen nou tout ap pale. Mwen m tou la boule m ansanm mwen menm e mwen k gòj peyi a e mwen k lari a. Sa nap di trè ba a map di l trè wo nan mounda nou. Mikaben pa ka mouri konsa. Fok nèg Carimi yo met grenn nan mounda yo. Fok nèg Carimi yo la met grenn nan mounda yo. Fito, Richard Carlo, Michael met grenn nan mounda yo. Misye pa ka mouri konsa. Fok nèg yo pale. Fok nèg yo pale isi. E mwen kap pale, to peyi a kap pale la. E Jimmy Danger kap pale la. E Jimmy Danger kap pale la. Yon nèg tonbe l mouri epi nap ri epi nap pran pòz kriz kadyak. Ki kote sa ye la? Yon nèg tonbe sou fas epi nap ri. Antouka dosye sa la, e dosye m pral pran talè konsa. E kite m pran dosye a ni alèt la. Yon vye fanm sal k rele Rachel. Nan bon vye fanm sal konsa. Li te fè m sa deja wi. Li moute l di m kont betiz li sou Facebook. Apre sa l tèks mwen oh e bòz n ap fè wi cheri. E konsa moun e chen sal Facebook sa yo e konsa yo ye yo di w tout betiz apre sa yo tèks ou oh e bòz wi m te benyen fè avè w. Kounye a ki bòz w ap fè avèk Anie Alerte la? Lè w deklare w ap tèks oh se li k manje Mika sa se bòz li ye? Lè w pran Anie Alerte la kòmsi w ap kòmsi w ap detripe l konsa la oh wi se li k manje Mika èske sa se bòz? Sa pa bòz? Kisa Anie Alerte konn sa kap fèt la la? Anie Alerte twò piti wi pou l menasan. E mwen m di nou sa wi, lap moute ak tout ogou fe, tout ogou je wouj mwen nan mounda m la. Lap moute ak tout ogou je wouj mwen nan mounda m la wi. Anie Alerte twò piti wi. 8000 moun kole nan mounda lèzòm la. Tounen boule m ansanm mesye, e lè m pat gen chwa pou sa, pou tenten sa fèt nan peyi a men. Nap pale Anie Alerte. Kisa Anie Alerte konnen? Nap pale de Anie Alerte podyab ki tiye Mikaben, ki fè maji dè Mika. Kisa Anie Alerte konnen la? Anie Alerte pa konnen anyen la nan sa kap fèt la la. Anie Alerte pa konn anyen nan sa kap fèt la la. Anie Alerte twò piti la pou l benyen nan san, nan sa kap fèt la la. Antouka anpil moun ap voye moute, anpil moun ap pale anpil, anpil moun ap fè bri. E m gen lis a 7 nèg. M gen lis 7 nèg la m poko bay non yo, ki nan konplo pou tiye Mika. Nèg yo fè gwo espedisyon la. Nèg yo fè gwo espedisyon. Nèg yo fè gwo espedisyon dèyè Carimi la. Nou gen, nou gen, nou gen 7 gwo towo nan biznis sa la. Non nèg yo la, m poko ap bay li. Nou gen 7 gwo towo la ki fè espedisyon dèyè Carimi la. Nèg yo pa pran Richard, yo pa pran Carlo, yo pa pran Michael. Men yo pran Mikaben ki pa t gen anyen sou li. Mikaben pa t gen prèlyèm sou li. E sa k fè Mikaben tonbe. E Fito Richard, e Carlo Michael gen pou yo pale pou bay kijan misye mouri. Konsa l ye. E mwen k ap pale mesye. Mesye mwen k ap pale mesye. Mesye m pa nan voye moute pou okenn nèg isi la. Se mwen k ap pale la mesye. Bon, Mikaben jwe devan 50 mil moun deja avè m. Mikaben jwe devan 50 mil moun. Nouvèl Kalidoni. Nou jwe devan 50 mil moun. Kounye a mwen gen nèg k ap pale, oh, e twòp limyè l te wè. Oh, e twòp, e twòp, e twòp son. Ki kote? Nou jwe devan 50 mil moun Nouvèl Kalidoni. La djòlè m ap fè. Nou jwe devan 50 mil moun. Repons sa a, fòk fanmi Mikaben mete grenn nan mouda yo. E Ti Lyon m ap rele w aprè cho a la, mete grenn nan mouda w, fò l konnen kijan Mikaben mouri. Sa trè enpòtan, yon jenn gason pa ka tonbe l mouri, nèg la ba w poul, nèg la tonbe sou fas. Konnen konnen tenten sa monchè, pou yon nèg tonbe sou fas, ou panse l pral tounen? E sèl mwen menm la wi, m ka vin fè cho la, m tonbe sou fas wi. M ka vin fè yon cho la, m tonbe sou fas wi. Ti bagay grenn nan bounda m. Lè gason pa kanpe. M ba nou, nou, nou gen 7 gwo mèt djaz la ki nan konplo tiye Mika. Nou gen 7 gwo mèt djaz la ki nan konplo tiye Mika. Non yo la, nèg yo fè gwo espedisyon. Gwo kòb depanse la. An di di nou sa klè mwen, m pa pale anyen anba tab mwen menm. E m pa pale anyen anba tab isi. E pou sa n rayi m nan. M pa pale anyen anba tab isi. E pou sa n rayi Jimmy Danger la. Pa gen anyen m pral kite anba tab pou nou la. Nou mechan twòp nan biznis sa. Bann chen sal. M nan bounda nou isi. E tiye pou n tiye m. E l difisil pou m mouri. Tonnè boule m ansanm. M pa Mikaben ki poul. Mikaben son poul. E fanmi Mikaben, nou dezòd anpil. Mikaben nan goumen, nou sipoze mete gwo dyab sou Mikaben. Nou sipoze mete gwo dyab sou Mikaben. Mikaben mouri lè pou timoun li mouri. E mwen k di l. Mikaben mouri la, misye mouri pou timoun. Li pa gen anyen sou li. Mikaben pa gen prèlyèm sou li menn. Mesye m di nou sa mesye, e lè m mouri pou bagay sa fèt nan biznis sa. E lè m pa la ankò, e lè m mouri la, oubyen cho sa kraze, pou n ap fè dezòd sa yo isi. Sa se lè m mouri. Antouka vye fanm malfèt la ki gen fòm pòt la e ki rele vye Rachel la, retire djòl ou sou Anie Alerte. Ayisyen nou mechan twòp. Ayisyen nou mechan twòp. Anie Alerte tou grangou. Kote l jwenn kòb pou l fè maji dèyè Mika? Hein? Anie Alerte tou grangou. Kote Anie Alerte nan jwenn kòb pou l fè maji dèyè Mika? Hein? Anie Alerte yon vye malerèz li ye tou grangou. Bon kote malerèz la jwenn kòb pou l nan fè maji? Kounye a tout ougan eklere. Kounye a tout ougan sou Facebook. Kote Anie Alerte jwenn kòb pou l nan fè maji dèyè Mikaben? Antouka Fito Richard Carlo, mete grenn nan mouda nou mesye. Lèzòm ap pale nou mal. Yo di se nou k tiye Mika. Men tande byen mesye, kòman m fonksyone mwen menm. Lèzòm ap pale nou mal anba. Nèg yo fè gwo reyinyon sou do nou la, y ap pale anba. Yo di se Michael Carlo Richard Fito k tiye Mikaben. Men m pa nan kenn bagay ap pale anba. Anpil mèt djaz la ap fè gwo konplo sou nèg yo la. Pandan nouvèl ki vin jwenn mwen la, nou gen 7 a 8 nèg la. Se yon gwo espedisyon k fèt nan lakou Bèsi la. M di nou sa klè, si n vle kwè, kwè. Si n panse blag, degaje nou. Nèg yo fè gwo espedisyon la. Nèg yo fè gwo espedisyon la. Epi nèg yo ap pale nèg yo mal la. Nèg yo ap pale. Nèg yo ap pale sou tout fowòm la. Nèg yo ap pale rele zanmi pale. Yo di se nèg Carine yo k manje. Ki manje Mikaben. Yeah. Ay dosye kap pale nan lari a la, se nèg Karim yo ki manje Mikaben e Mikaben pase. Antouka mesye m pral di nou bagay. Tande byen mwen m pa gen foli e kòb nèg yo nan bounda yo la, kòb Richard nan bounda l, kòb Fito nan bounda l. Lè yo vin la e kay yo pral achte. Sa vle di m pa pou youn m pa pou lòt mwen menm. M pa gen kòb e m pa gen kòb kay nan menm. M pa gen kòb kay menm di kay. M pa gen kòb Carimi nan menm. A di kòb Fito nan mounda l, kòb Richard nan mounda l, kòb Michael nan mounda l. Men mesye, reyalite biznis la mesye. E pa sèl Mikaben ki te envite non. Te gen Princess Lover, te gen Tina. Poukisa moun sa yo pa mouri tou? Konprann byen sa m pral di a la wi. Si yo di se envite k mouri paske Mika te envite. Se sa m wè vye moun sal la di, vye ti vye moun sal k rele Gogo a. E sa moun sal la di. Lè w di se envite a k mouri, tou le 3 envite yo ta sipoze mouri. La tou le 3 envite yo la, Princess Lover, e e e Tina, Mikaben, tou le 3 ta sipoze mouri. E pa sèl Mikaben ki ta sipoze mouri. Konprann byen sa m pral di nou la wi. Kòm kòmsi kòm m wè pèp sa ap pran o reyinyon o 15 oktòb, on pakèt bagay. Antouka, si se nèg Karim yo k manje Mikaben, nèg sa pap janm mouri. Sorry. Si se konsa l ye la, e si se verite, si se nèg sa k manje Mikaben, nèg sa pap janm mouri. Men antouka, e pèp sa kale zye nou, Mikaben pat sèl envite nan konsè la. Nou te gen Princess Lover, nou te genyen Tina. Fòk moun sa yo ta mouri tou. Konprann byen sa m pral di a la wi. Paske nèg la pran pòz la kòmsi e te sèl Mikaben ki te envite. E pa sèl Mikaben ki te envite. Si n t ap gade, si n t ap gade show a, w ap wè Tina la, Princess Love la. Pandan nèg yo la vle konprann, fè moun konprann la, oh tande byen mwen m pa plede pou okenn moun isi paske kòmsi klè ou pa konn kisa ti nèg ap fè pou yo byen viv. Mwen m pa plede pou moun isi. Konsa tou nèg yo ka manje Mika tou, konsa tou nèg yo ka pa manje Mika. E pa bliye ou gen ekip granmoun malfektè la, nèg Miami la, nèg Miami ki dwe ap travay la. Nèg Miami yo la, e pa nèg Miami non, nou gen 7 a 8 nèg la, m gen non yo la, m poko bay non yo. M gen 7 a 8 nèg la m poko bay, ki fè gwo espedisyon la, dèyè pwogram Carimi an. Non nèg yo la m poko bay yo, nou gen 10 nèg la, non nèg yo la. E nou nou konnen m ap bay yo. E 10 nèg ki fè gwo maji dèyè Mika la, ki mete Mika, e pa dèyè Mika, dèyè Carimi. Men podyab se Mikaben ki pa gen anyen sou li, se Mikaben ki mouri. Ay nèg vin di w kriz kadyak, tout se bullshit. E mwen k di l. Afè nèg ap pale tenten yo, kriz kadyak, Mika, manti, misye tonbe sou fas, misye mouri. Sa m di nou sa mesye, men sa m di nou sa, zye pèp sa mesye, tounen ap boule m ansanm. Pou nan pou vye Shabba vòlè pa mouri, pou nan pou vye Ariel Henry la sou moun toujou pa mouri la, Michel Martelly pa ka mouri la toujou, pou nan pou Mikaben kap ede yon peyi, hein, pou Michel pa mouri la, hein, pou nan pou vye Shabba vòlè pa mouri, Ariel Henry, André Michel, Nenel Cassy, pou nèg sa yo sou moun toujou, e pa yo k mouri, kounye a se Mikaben ki mouri. Se la yo di w bon pa dire a wi. Se la wi yo di w bon pa dire a wi. Bon pou vòlè sa pa mouri la, kounye se Mikaben podyab klè oh. E kounye pou vòlè sa pa mouri la, eh ki kraze yon peyi la, kounye se Mikaben kap travay konsa k mouri. Sa m di mesye tounen ap boule m ansann la, m pral pale avè nou isi a la. Nap pale anba tab, nèg yo fè gwo gwo reyinyon la sou Fito, Richard Carlo, Michael e mwen k di nou sa. Nèg yo fè gwo reyinyon paske Mikaben mouri a minwi, minwi 10. E la mesye l dwòl wi mesye, mesye l dwòl wi. Pou yon nèg mouri a minwi 10. Fè de kout je nan boul dyab la. Pou nèg mouri a minwi 10. Mesye! Mesye l pa dous non mesye. Mesye l pa dous non mesye. Mesye m konnen nou. Mikaben mouri pou timoun. Mikaben mouri pou ti jwè. Antouka fanmi Mikaben e kondoleyans li fè m mal anpil men nou timoun anpil. Biznis sa a mete dyab sou Mikaben. E papa Mikaben se gwo mason. M kwè papa Mikaben se gwo mason. Papa Mikaben gentan konnen kiyès ki manje Mikaben. E m di nou sa wi, e gen dosye pou nou mesye tounen boule misye cho m fè nou menm. Nou konn sa deja. E m gen dosye isi. E m gen dosye isi pou nèg yo. Mesye Mikaben pa ka mouri konsa la isi. Nou pa ka pèdi Mikaben konsa. Yon jèn talan konsa, chaje ti vòlè k pa p regle anyen la, vye Shabba vòlè k ap fè jalouzi pou Claudia. Shabba mouri. On vye vòlè konsa, on vye fo dan nan djòl li, e Shabba k pou mouri, e pa Mikaben k ap mouri, on nèg ki pral reprezante nou nan Bercy. Hein? A laj Shabba, Shabba konn, Shabba janm konn jwe Bercy? Shabba konn li fou nou meyè Afrik, Nouvèl Kaledoni, Shabba pa konn kote sa yo, ou tande sipèsta. E vòlè sa k pou mouri. On nèg kòmsi, on nèg tankou Mikaben, pa ta sipoze mouri konsa. Kounye a pou nèg la vin pran pòz di w, nou pa ka pale. E m di nou sa deja, m gen, m gen non 8 nèg la ki fè gwo espedisyon. M gen non 8 nèg la, 8 mèt djaz la, gwo djaz ki fè gwo espedisyon dèyè Carimi. Men se Mika k pase. Men se Mika k pase, Mika pase pase l pa gen anyen sou li. Ay dosye k vin jwenn mwen la wi. Ay dosye k vin jwenn mwen la wi. Èske ta nèg Carimi yo konn sa yo fè a la? Mesye n ap pè sa wi. E n ap mouri grenn pa grenn wi. E si e ta nèg Carimi yo la, si e ta Fito, Richard, Michael, Carlo k fè dezòd sa a, mesye n ap mouri grenn pa grenn wi mesye. Nou p ap jwi kòb sa non mesye. N ap mouri grenn pa grenn wi. Si e ta nou k ta fè dezòd sa mesye. E m di nou sa klè mesye. Si e ta nou k ta fè dezòd sa a, n ap mouri grenn pa grenn wi mesye. A mwen k ap pale isi a la mesye. Ay to peyi a, ay gòj peyi a. E mwen gòj peyi a, mesye tounen boule m ansanm mesye. Si se nou k fè koze sa a, n ap peye sa. M pa di se nou. M ap tann pou m konnen kijan sa pase. Men m gentan konnen m gen dosye k vin jwenn mwen la. Se 8 mèt djaz ki met tèt yo ansanm, ki fè yon gwo espedisyon dèyè Carimi. Nou konnen m gen, nou konnen m gen zye tout kote mwen. E se mèt djaz yo ki fè gwo reyinyon la sou Carimi. Antouka mesye. Antouka mesye, m di nou sa mesye. Mesye m di nou sa mesye, sa m pè pale yo m ap pale yo. Nou konn sa deja mesye. Mesye sa m pè pale yo, sa n ap pale anba tab yo, m ap mete yo sou tab la. 10 000 moun kole nan mounda nou. 10 000 moun kanpe flat. E mwen ki gen cho isi. E mwen ki gen cho isi. Mesye dosye sa. Ou wè menm mizik mwen m pap jwe nan cho a la. M ap jwe mizik mwen la. Lè yo fin antere Mikaben. M ap jwe, m ap jwe, m ap jwe nou de la. Lè yo fin antere Mikaben. E cho sa, e Mikaben nèt pou sa misye fin antere. E 10 000 moun kole nan mounda lèzòm la mesye. Mesye peyi a pa ka fini konsa mesye. Politik nou pa bon. Anyen pa mache mesye. E dosye k vin jwenn nou la, gon gwo konplo. Depi lè yo anonse tounen Carimi an la, gen gwo, gwo, nèg yo met tèt yo ansanm. E dosye k vin jwenn nou la, se pa Mikaben ki t ap mouri. Se Richard oubyen Carlo ki t ap mouri oubyen Michael. Men nèg sa yo, yo gen dyab sou yo, yo pa timoun. Nèg sa yo gen gwo dyab sou yo. Nèg sa yo gen gwo dyab k ap mache avè yo, nèg yo pa timoun. E Mikaben tonbe la, Mikaben tonbe paske lagan e sou li. Mikaben tonbe, lè nou fè, lè nou fè Nouvèl Kaledoni, lè nou fè 50 000 moun Nouvèl Kaledoni, ou konnen depi m la tout bagay pwoteje. Lè m fè Nouvèl Kaledoni avèk Kay, nou fè 50 000 moun, nou konnen m la, djaz la tèt frèt. Ki fè Michael mouri, men m di Michael, ki fè, ki fè Mika mouri, e paske nèg yo manke bagay wi. Ki fè, ki fè, ki fè Mikaben mouri la? E paske nèg yo manke bagay sou yo wi. Menm si se epòk m la, si epòk m la, si epòk m la tout bagay konse. Si epòk m nan djaz, si epòk m la, Mikaben pa mouri non. Paske epòk m nan kay, epòk m nan kay, lè, lè Nouvèl Kaledoni, e pa gwo bagay yo voye sou nou, e mwen k la. E mwen k la, e mwen k la m pre tout bagay, m pa di nèg anyen. Epòk, epòk m nan kay, yo voye gwo dyab sou Nouvèl Kaledoni. M pa di nèg yo anyen, m wè timoun yo ye, m ap gade yo, m pa di yo anyen, epi m pre tout bagay. Paske m la. Depi m la, epa tout bagay ki ka rive. Kote granmoun ye kay pa boule. E klè wi. Mete etwal nan cho nou si n ap ranse ranse. E kote m ye kay pa boule. E konsa l te ye. Ki fè Mikaben mouri la, misye pran nan gwo konplo. Mwen di nou sa ankò la, Mikaben pran nan gwo espedisyon. Ou pa ka ap tonbe sou fas. Ou pa ka tonbe sou fas. Ou pa ka tonbe sou fas. Mande nenpòt moun, ou pa ka tonbe sou fas. Gwo espedisyon k fè nan moun nan Mikaben la. Sa fè mal. Sa fè mal. Misye mouri pou timoun. Misye mouri pou nèg ki pa gen anyen sou li. Mika pa t gen anyen sou li. Mika pa t gen anyen sou li. Yon nèg tankou papa Mika ki se mason, ou pa met anyen sou Mika. Yon nèg tankou papa Mika, ou se mason, ou pa met anyen sou Mika. E antouka, e n ap bay tout djaz respè e ki pa t jwe yo. Yon djaz tankou Harmonik, respè. E Gabèl, respè. E Gabèl, respè. E ki djaz? E Rutshelle, move move, ki jwe mizik e misye fè pou li. E Kenny, menm bagay la. Antouka, e Kreyòl la pa t jwe tou. Menm bagay la. Antouka, vye klas, vye klas djaz sal, djaz masisi sa, m ap vin nan bounda n talè bann visye. Nou kòmanse ap fè kòb an granmoun, nou panse, nou panse n ap milyonè. N ap mouri n pral san anyen. Ou wè Mika ale, nou wè Mika ale la l al san anyen. E Mika leve pi byen pase nou. Mika leve pi byen pase nou la wi. Men Mika mouri la l pa al anyen non. Mete, fè grimas, fè grimas. Nèg la mouri n pa respekte Mika. Men Mikaben mouri la n al jwe kanmenm bann visye. Antouka rapid n ap big up tout ti mesye yo yes yo la. E la rapid se manyen dosye la e kite dosye manyen dosye isi a la. Mesye tounen boule m Mikaben pa ka mouri konsa. Antouka anpil nèg la sou forum ap pale anpil yon pakèt nan djaz ap fè konplo la nan moman la sou Fito Richard Carlo Michael. Ay dosye k vin jwenn nou la map tande byen map lage yo ay dosye k vin jwenn nou la nèg yo ap fè gwo konplo la sou Fito Richard Michael Carlo e dosye k te vin jwenn nou la yo di se sakrifis nèg yo fè e se sakrifis nèg yo fè antouka ki fè m pa kwè nan sa e pa kwè m pa kwè non e ki fè m pa kwè. M kwè si yo t ap manje, yo t ap manje Princess Lover, yo t ap manje Tina. E pa sèl Mikaben yo t ap manje. M kwè Princess toujou ap jwe ak Carimi. Ke lè m te nan kay, manzè toujou vin jwe avè nou. E m kwè si yo t ap manje, yo t ap pran 3 envite yo. E pa sèl Mikaben yo t ap pran. Konprann byen sa m pral di a la wi. Si y ap pran envite, si y ap kòmsi, si y ap manje envite, y ap manje Mikaben, y ap manje Tina, y ap manje Princess Lover. Poukisa se sèl Mikaben yo manje? Oubyen kounye a, anben, se Mika k pa t gen anyen sou li. Konprann byen sa m pral di a la wi. Konprann byen sa m pral di a la. Paske, si yo manje Mikaben, Princess Lover te la. Tina te la. Poukisa se sèl Mikaben yo manje? La fò n kale zye nou e fò n wè tou e si se nèg yo ki ta manje Mika tou. Fanmi Mikaben mete grenn nan mouda nou, pitit nou pa ka mouri konsa. E pitit nou pa ka mouri konsa, e si n te levanjil, bann kisa nou ye la, e Ti Lyon mete grenn nan mouda w, al chache konnen kijan frè w mouri. Se manje w manje Mikaben. Epi m di sa jodi a la. Ban m fè de kout dyo nan boul dyab la. E manje w manje Mikaben. Lè m fè de kout dyo nan boul dyab la la. Se manje w manje Mikaben. E fanmi Mikaben mete pye n deyò. Pa koute moun k ap ranse. M sonje epòk m nan lakou Miami. M pa gen anyen nan kè m. Se rete m rete m tande m al lopital, yo pral chèche kè m. M pa fè anyen, m pa gen anyen. E rete m rete kè m pa bon, m pa ka pran souf. M di non m al lopital. O, lè m al lopital, yo mande pou yo chèche kè m wi. E rele m rele manman m di manman kisa? Manman m di tanpri wi. Pa kite met kouto sou ou. Mesye tonnè boule m, m antre an Ayiti, m pa gen anyen non. Nan lakou Miami la nou gen 8 mèt djaz la ki nan konplo sa pou tiye Mikaben. E mwen di nou sa ankò la, e nan lakou Miami la, nou gen 8 mèt djaz la ki nan konplo pou yo tiye Mikaben. E non nèg yo la. E non nèg yo la, m ap lage non yo la. M ap lage non vòlè yo la, nou gen 8, nou gen 8 mèt djaz la ki nan konplo la pou yo tiye Mikaben. Ki fè gwo espedisyon dèyè Carimi. Men se Mikaben ki frape. Antouka dosye a la, e se dosye m pap kite la. E se dosye la, pou Ariel Henry pap regle anyen, e pou vye André Michel pap regle anyen, pou Nenel Cassy vòlè pap regle anyen, pou vye Shabba Deljaune pap regle anyen, bon kounya pou se, mesye, mesye kounya la mesye, pou se Mikaben ki mouri. Pou vye Shabba vòlè, vye Shabba Deljaune foli atis, foli sipèsta. Vye Shabba dan jòn pa mouri. Vye Shabba dan pa bon, yon ekip dan jòn nan dyòl li, Shabba pa mouri, kounya la pou se Mikaben ki mouri. Pèp ayisyen reveye nou. Pèp ayisyen reveye nou, e m di nou sa deja, reveye nou, dosye Mikaben nan e pa ti dosye l ye. E ti dosye m ap kenbe la a jouk nan zo. M ap tann fanmi Mikaben pou m fin pale epi m lage dosye nèg ki manje Mikaben nan. M ap tann fanmi Mikaben fin pale epi m lage dosye nèg ki manje Mikaben nan. Yo gentan voye l ban mwen. M ap tann fanmi Mikaben fin regle tout dosye. M ap tann fanmi Mikaben fin regle tout dosye nèt, apre sa m lage nèg ki manje Mikaben nan. M konnen nou. M konnen nou m fè sòti m. M konnen nou m fè sòti m. E m di nou sa klè, m konn nèg ki manje Mikaben nan. Antouka m renmen nou anpil se te Jimmy Danger e la fò m ale. E la fò m ale, we love you guys se te Jimmy Danger, 9500 moun m ale. M renmen nou anpil se te Jimmy Danger. M ale man, paske m pa kapab man.